Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de ki lè w ap gade videyo sa. Pa bliye ou sou Addicted Press. N ap mande w pou w kapab abòne ak chanèl la e lè w abòne, w ap antre nan fanmi an. Aktive ti klòch la pou chak fwa nou mete yon videyo, YouTube ap voye yon notifikasyon pou ou kapab jwenn videyo sa pou pa rate li. E nou remake ke nan moman sa yo nou pa vle abòne ak chanèl la, n ap mande pou nou fè sa, abòne ak chanèl la, paske san nou menm chanèl la p ap ka rive lwen. E nou te remake yon pòs ke m te fè sou Facebook mèkredi dènye, kote ke m te di pral genyen chanjman e nan lapolis la. Sa m te di l jis aprè yon reyinyon wo kòmandman polis la te fin fè. Léon Charles te prezan. E nan reyinyon sa a, Léon Charles te klè avèk tout wo kòmandman polis la. E fò m di nou ke Léon Charles se youn nan nèg politik pa antre nan moute wo kòmandman polis misye. Sa vle di yo bay misye tout maj de manèv li pou l te moute wo kòmandman sa. Wo kòmandman sa k gen la aktyèlman. Ou konprann? Pa genyen minis ki chwazi grenn nèg ki pou di mete l nan wo kòmandman pou mwen. Pa genyen. Se Léon Charles pou kont li a staff li ki fè chwa yo. Yo kite misye pou l travay. Dezyèmman nan reyinyon sa, misye pase e lòd pou tout komisè de polis ki responsab komisarya. Pou tout nèg ki delege depatemantal, tout wo nèg wo kòmandman pou yo apiye ajan polis yo nan aksyon ke y ap fè. E misye di si youn nan nèg yo menm ta rive vyole lalwa, yo prè yo menm pou yo kanpe dèyè l ak avoka jiskaske polisye sa lage. Sètadi Léon Charles di l kanpe kot polisye yo, menm si nèg yo ta al nan prizon li menm an pèsòn l ap ba yo vizit. Sa se sa k soti nan reyinyon. E misye voye nouvèl bay chak grenn polisye. Pandan l ap dirije a, oken òm politik pa ka fè yo abi. Sètadi chak grenn polisye la a, si n pa fè travay nou, se pa direktè polis la. Misye klè nan reyinyon sa a, e misye voye di tout responsab yo sa nan lapolis la, ke li voye di nèg yo klè ke sèt afè ke on nèg ou minis oubyen ou delege ou tèl bagay nan pouvwa ou gen ti pouvwa politik ou, polisye yo ap fè travay yo, aprè sa w ap vin rele, w ap vin fè transfere yo a, misye di sa fini. Klè. Misye voye sinyal sa a bay. Si on nèg potko konnen l, mwen tou di w li la. Sètadi mesye polisye yo, m ap pale de polisye konèt, m ap pale de ti vòlè talè la m pral site kèk non la ki nan lapolis la non. M ap pale de polisye ki onèt, ki renmen djòb la, k ap fè travay yo. Ebyen mesye, daprè Léon Charles, lè nou fè travay nou, depi nou pa vyole lalwa, l ap kanpe dèyè nou, e nenpòt nèg nou wè k nan politik k ap ouvè lekò, k ap vin sou nou, a fanm k ap moutre pouvwa a boutèy byè l, arete, sanksyone l. Nou gen pouvwa pou sa, e n te pase akademi an e te pou sa. E sa Léon Charles voye di nou. E l kanpe dèyè nou. Pa gen nèg ka vini ap vin di direktè vin transfere pou. Li di l kanpe pou nou. E yon semèn davans, misye te gentan chita ak ti mesye dam sendika yo. Tou lè 2 sendika nou wè ki gen nan lapolis la. Ke m te moutre foto yo la, e yo la. E se apre reyinyon sa a, m ta pral konnen ke Léon, Michel-Ange Jeune, Louis Jeune, ta pral pèdi pòs li ki se pòt pawòl an premye polis la. E an landmen, misye ta pral resevwa lèt li kòm kwa ke Michel-Ange Louis Jeune, misye pa pòt pawòl polis la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. E towo nou te toujou wè ki pòt pawòl adjwen an, M bliye non misye, malerezman, se yon nèg ki trè gen may tou wi, Garry Desrosiers. Se yon nèg ki konprann lapolis la byen, men misye tou, li trè gen may, paske l pa janm fin bay tout eksplikasyon. Sa, se yon bon pòtpawòl de lapolis, m swiv misye byen. Misye trè entèlijan nan entèvansyon l, menm si l ap fè l sou radyo. Misye trè mezire, li trè dokimante, e misye pa nèg tèt cho k ap pral voye vant li lè jounalis ap poze l kesyon. Felisitasyon Garry Desrosiers ou fè djòb ou menm jan a pòtpawòl polis etranje yo. Ou trè teknik, ou pa kite moun bat ou, ou menm sanble yon diplomat. M felisite w pou sa. Ebyen Michel-Ange, ti bononm sa ki rele Garry Desrosiers a, se li menm aktyèlman la k number one kòm pòtpawòl polis. E nan menm reyinyon sa a, Léon Charles anonse ke pral gen yon pakèt direktè depatemantal k ap fanm kounye a la. Sa vle di ou gen dwa wè nan Nò, gon direktè depatemantal kiyès yo di w se yon fi. Ou gen dwa wè nan Lwès gon direktè depatemantal kiyès li ye se yon fanm. Ou gen dwa wè nan Ench ou gon direktè depatemantal nan Plato Santral kiyès li ye, ebyen se yon fanm. Misye tou anonse sa. Si e sèlman si li retrakte. Men tout sa m ap di w yo la, se pawòl levanjil. Sètadi, pawòl verite. Men nèg yo te fè yon entèvansyon nan Vilaj de Dye deja, sè dènye tan ke pou mwen menm ki pa t bay rezilta. E mwen menm spesyalman nan telefòn mwen m te ekri youn nan gwo otorite ki gen nan peyi a, Mwen te di misye ke nou kreten anpil. M te ekri premye minis la, m te di misye nou kreten anpil. M di ke ou pa ka pral fè yon operasyon kòm chèf CSPN pou w ap anonse nou pral Vilaj de Dye nan moman k ap vini yo. Sa vle di, tout bandi okouran twit Jout Joseph la. Ki di ke yo pral atake Vilaj de Dye. Tout bandi gentan prepare yo, pran plezi yo, retire kò yo, fè yon pakèt bagay. M ekri misye, m di, monchè, se grav pou n pral fè yon operasyon, pou w rete kòm chèf CSPN, pou w gentan di bandi yo sa w pa menm bezwen, e pa menm tripotay, e pa moun ki, e pa toutè non, bandi yo jwenn ki di yo sa. Ou voup, ou menm a bouch pa w, ou gentan kouri di yo sa. M di, w pral fè yon operasyon, w ap chache 2 polisye entèlijan nan inite espesyal peyi a genyen, 2 nèg ki ka konprann byen jewolokalizasyon, n ap chèche dwàn ki pou, dwòn ki pou lokalize espas bandi yo okipe o nivo Vilaj de Dye, e n ap chèche polisye ki trè teknik. Ki konprann byen, ki ka fè lekti kesyon lokalizasyon byen, ebyen avèk polisye sa yo nou pral mennen operasyon Vilaj de Dye e n ap bay rezilta. Men nou pa ka rete nou pral fè Vilaj de Dye e n kouri ap pale anpil, pale anpil, gentan fè bwi, gentan bay. E lè nou antre, fò n pa soti. Fò n bay nèg yo yon leson pou yo santi yo pa konfòtab. E ta sanble misye tande. Men sèl sa l te ekri m, Ok frè m. Se sa sèlman l te bay kòm repons. E nan bout wikenn nan la a, Léon Charles fè ti mesye yo reantre anndan ankò. Apui ISGPN, bim, swat, nèg yo antre anndan. E m pap ba w manti, menm si w ta yon bandi vin la, l ap vin fè ti videyo, fè makak, p okipe w. Gen ti bagay ki pase anndan. Ma sa fè m mal! Gen kèk grenn moun ki tonbe, men e bandi yo k koz yo tonbe. Pase ou pa panse ke lè yo pral fè operasyon, bandi yo menm sèvi ak popilasyon an. Se kòmsi yo menm se popilasyon an ki pou ede yo, ki pou pwoteje yo wi. E pa batay bandi yo ka batay vre non. Men etan done yo konnen gon popilasyon sivil anndan an, depi 5, 10 grenn mouri, se masak l ap ye. Ebyen yo tou sèvi a sa. E kòmsi yo menm yo sèvi avèk defans yo, pèp la. Men malchans pou nèg yo, wikenn nan la a, gen plizyè ti jèn ki tonbe. E ti jèn ki tonbe yo, lè m ap gad imaj yo, yo tonbe a tout mouchwa wouj yo nan pòch yo, mouchwa wouj yo nan men yo, mouchwa wouj yo nan kou yo, mouchwa wouj yo, ale di, se de nèg k al dèyè met dyab sou yo pou yo touye pèp ayisyen an. Sa vle di, menm si w vini w ap tire sou yo pou yo pa pran. Men gen plizyè vre w wè k pa fin mouri, men w wè ki gen ti san, ki gen ti san sou bò kote yo, e gwo mouchwa wouj yo, epi w wè towo yo atè a. Se klè, sa vle di, lapolis fon gòl toujou. E nèg yo la nan Vilaj de Dye, mwen menm m pap ba nou manti, mwen menm m ap gen gran plan an. Sa vle di, m ap gen tout dosye yo nan men m. E lè sa tou, m pral chèche ankèt mwen an m ap travay aktyèlman la sou kesyon jounalis ki genyen e 100 mil goud, 50 mil goud, 200 mil goud, bon, prèske 1 milyon de goud yo bay jounalis pa mwa nan lapolis nasyonal Dayiti. E sou sa m ap ankete la. E non yo ap vin site nan BBJ entènasyonal. Sètadi pandan nou wè lapolis pa genyen gaz, pandan nou wè lapolis pa genyen machin, pandan nou wè lapolis pa gen anyen pou l fonksyone, jèn gason, jèn fanm ki nan lapolis la pa ka bay madanm yo manje, pa ka voye pitit yo lekòl. Epi yon seri de jounalis visye, yon seri de jounalis grangou, yon seri de jounalis k ap vann vant yo, tout nanm yo pou fè divèsyon. Eben nèg sa yo menm yo gen fich gaz nan lapolis la ki menm depase 1 milyon de goud le mwa. Sètadi ke men stil de nèg ki gen mikwo nan men yo nan peyi a, vòlè sa yo, vwayou sa yo, menm gaz yo pap achte a kòb yo. Se lapolis la yo jwenn gaz, fich gaz pou yo regle afè yo. E sa ou wè yo jwenn nan men lapolis, sa pa anyen non. Yo jwenn yon pakèt menm jan an nan men tout minis yo pou yo pa site non yo nan radyo. Se poutèt sa w ap wè gen anpil nan yo aktyèlman la k ap di w Krisla se yon se yon se yon se yon antreprenè. Biznisman yo pa vle di non, yo di antreprenè. Jou devan l pou l fonksyone la. Kèlkeswa nèg ki pran pouvwa a, fò w ka moutre sa w ka fè, fò w gen 100 jou devan w pou w fonksyone. Aprè, si towo sa yo Jenèf la toujou ret jan l te ye a, mwen menm m ap ede w yon bò kote, m ap depafini Jenèf la. Kote pa m, m ap ede w, m ap met antèn sou yon seri de gwo bandi nan larepiblik, m ap voye enfòmasyon ba ou, pa pèsòn entèpoze, pou w jwenn enfòmasyon yo, m ap ede w kote pa m mwen menm ak chinwa yo, paske fò n netwaye larepiblik, ou pa, Leon Charles pa ka fè l pou kò l, fò John Colem patisipe, fò lòt, fò chinwa yo patisipe. Men chinwa yo menm ap ban m antèn, m ap aranje, m ap, m ap, m ap, m ap, m ap, m ap mennen ankèt pa m, epi m ap voye enfòmasyon bay chèf polis. Nan ansanm, n ap netwaye gang yo. E m ap bay gang yo yon leson. M ap moutre gang yo gen de kote n ap ye, y ap met lapat sou nou, m ap moutre nou, e depi Kanada, depi Kanada, m arive fè met lapat sou nou. Sa fò nou, fò, m ap moutre nou sa klè. E ankèt ke m pral mennen kounye a, gon seri de nèg ki nan dyaspora, depi w wè yo desann Ayiti, depi èpòt, w ap wè yo vin resevwa yo. Sa a, se sou li m ap travay kounye a. Reprezantan gang yo nan Kanada, reprezantan gang yo Lèzetazini Damerik, reprezantan gang yo nan Chili, reprezantan gang yo an Repiblik Dominikèn. Kounye a se sou non yo m ap travay, chèche jan si m ka gen ti tout dosye yo, l mèt paspò, tout bon non yo, depi yo desann èpòt la, beng, epi yo tou met lapat sou yo. Se ou k ap finanse gang, se ou k ap fè wout pou gang, se ou k ap bezwen touye moun pou gang. Sa pou n konprann se ke jodi an, fò n ale an pwofondè sou sa k mennen nou la. Sa fè ke jodi a nou gen sitiyasyon sa, madanm, mesye. Paske se pa deloje gang yo non ki pwoblèm nan. Se kòman dekouraje, dekouraje donk de jèn gason a de jèn fanm, ok, pou pli jamè yo pa pran wout gang ankò. Se sa ki enpòtan. Nou gen avèk nou donk le directeur général de la police nationale d'Haïti, mesye Léon Charles, ke n ap di bonjou e nan emisyon Maten Deba. E DG kòman nou ye? Bonjou, byenveni nan emisyon Maten Deba. Bon, Louko, Louko, bonjou, bonjou, e se yon plezi pou m salye ou nan moman sa a. Trè byen, e nou kontan vrèman ke ou reponn a apèl nou maten an. E m kwè ke se peyi a tou ki te anvi tande, anfèt, vwa direktè jeneral de lapolis la, mesye Léon Charles, sou operasyon ke l ap mennen semèn sa yo la, egalman, e sou atant popilasyon an tèm de rezilta. E fas a sa nou gen la kòm sitiyasyon donk de sekirite nan peyi a, èske rapidman nou kapab di ke lapolis gon bilan swit o dènyè operasyon, sitou sa ki mennen nan Vilaj de Dye? Louko, nou poko ka pale de bilan, se de operasyon ki an kou. Lapolis lan nan sousi, dan on premye tan pou ke popilasyon vake a aktivite yo pandan fèt de fen dane yo, n ap pran dispozisyon pou nou anpeche tout bandi, tout nèg k ap fè dezòd nan vil lan, kidnaping, anpeche moun sikile, pou n fè yo konprann ke Gon fòs de sekirite piblik ki la, n ap fè travay nou, n ap fè travay nou, e n ap fè tout sa n kapab pou nou anpeche yo annuiye popilasyon an jan yo te konn fè l alèz anvan. Trè byen. Ou konnen ke anfèt, byen si se yon operasyon ki an kou, men nou nan fèt de fen dane, nou deja o 14 desanm. Èske deja ou kapab ankò renouvle garanti ke w bay a dyaspora pou l ka rantre nan peyi a, san pwoblèm? Lapolis ap fè tout sa l kapab, nou kòmanse l deja, se pa Vilaj de Dye sèlman, gen de kote gen aksè a sikilasyon an k bloke, lapolis ap fè djòb li pou debloke kote pou debloke, fè operasyon kote pou l fè operasyon, pou ke popilasyon an ka finalman pran yon souf. E nou vle tou di popilasyon an ranfòse relasyon l avèk lapolis lan. Travay n ap fè kounye a se avèk yo, se enfòmasyon ke yo ban nou. Mwen menm telefòn mwen ouvè e pèsonèlman le nouveau porte-parole li disponib, dcpj tout antite lapolis lan. Apati n ap kòmanse nan sou komisarya yo e komisarya darondisman yo, yo ouvri pou yo resevwa apèl popilasyon an k ap ban nou enfòmasyon pou n ka trake bandi k ap bay pwoblèm. Èske jodi an, mesye Léon Charles gen mwayen a sa dispozisyon? Donk, èske l gen mwayen politik li? Nan yon peyi tankou Ayiti, ou p ap janm gen tout mwayen yo. Men avèk le peu ki a dispozisyon nou, n ap wè si n ka fè maksimòm e adrese pwoblèm yo a otorite yo ki deja kòmanse ban n bakòp pou ranfòse lapolis lan pou l fè travay li, ki se pwoteje e sèvi popilasyon an an tou tan e an tou lye. Alò, DG, pa rapò avèk pwoblèm nou konnen ki te genyen, ki toujou genyen, anndan enstitisyon an menm, E kòman sa ye, èske gen travay, notamman Fantom 509, èske gen travay ki ap fèt pou rekole lè mòso anndan enstitisyon an pou pèmèt ke nou bay plis rezilta nan travay nou? Les deux syndicats. Jisteman, jisteman kòm nou konnen genyen ti pwoblèm anndan lapolis lan, kòm tout enstitisyon, wòl mwen se dans un premier temps met tout polisye an konfyans, rapwoche m de tout polisye, se sa m kòmanse fè depi 3 dènyè semèn ke m la, vizite tout sou komisarya yo, tande revandikasyon polisye yo, wè kisa n ka fè pou n kapab amelyore kondisyon de travay yo nan espas de travay yo, epi travay avèk otorite yo, itilize bidjè lapolis lan pou ke rekizisyon yo fèt a tan, pou ke materyèl ke polisye yo bezwen yo jwenn yo. Lè sa a, se yon meyè administrasyon pou ke tout materyèl lapolis lan, tout sa lapolis la genyen, mete l o sèvis de polisye dabò. Ke polisye a tou chalè. E se travay pa m antan ke nouvo direktè jeneral, e se sa n ap fè. E nou konsyantize tout kòmandman an. E ou pral wè l nan lari an, kèlkeswa mouvman ki genyen an, n ap trete. Ban m di l kesyon sendika, nou pa gen pwoblèm avèk kesyon sendika, lapolis la, polisye a, se yon sitwayen a pa antyè, li gen dwa, men li gen devwa tou. Nou rankontre mouvman kowòdinasyon sendikal yo, n ap travay avèk yo, paske revandikasyon pa yo se revandikasyon pa m tou antanke polisye, men nou di li fò l fèt nan lòd e la disiplin, nan menm lojik pwoteje sèvi la. Donk, Louko, se 2 kesyon m t ap pran sèlman, m pa kwè m ka. Non, men pou dènye, pou dènye, pou dènye, DG, silvouplè. E alò, m konnen ke lapolis la li apolitik. E genyen, anfèt, premye minis lan ki trete mesye 509 yo de teworis. Èske ou menm sa zye sa ou wè yo? Èske ou wè yo avèk zye sa ou menm? Mwen menm, tout moun k ap anpeche popilasyon an vake a okipasyon li, se de moun pou lapolis la stope, pou redwi maj de manèv yo, pou bay sèvis a popilasyon an. Donk se sa n ap fè, m pa gen pou m gade ni adwat ni agoch, nèg ki komèt enfraksyon an, nèg ki komèt krim nan, wòl mwen se stope l. Trè byen. Mèsi anpil DG. Mèsi anpil. Dakò, mèsi. Vwala, mèsi anpil. Vwala, donk se te donk Léon Charles, DG. Le directeur général de la police nationale d'Haïti par intérim. Sa ou ka vle konprann la, se ke ou wè se yon gason kanson. Wi, li detèmine. Misye kanpe. Jan ke nou di l nan tit la, li detèmine pou l ale jiskobou. E sa vle di ke jodi a la, misye pa vin fè lanmou avèk bandi. Wi, misye klè, misye klè. Misye pa vin fè lanmou a bandi. Misye klè. Yon nèg ou pa vle mache dwat nan sosyete a, misye mande popilasyon an kolaborasyon pou ke omwen yo bay popilasyon an sèvis kil fo. Paske misyon yo se pwoteje e sèvi. E anonse, misye te anonse tou, li pral mache, se pa sèlman Vilaj de Dye, misye pale w de tout lòt kote yo, kote ki ap bare, bagay sa yo, fè lòbèy, bagay sa yo, tankou Bèlè, Gran Ravin, Savyen. Donk, misye di l ap rive sou tout tè. Antouka, bon, e la nou plizoumwen gon ide. Nou plizoumwen gon ide, anfèt, de kisa ki ka pase dans les jours à venir avèk kesyon gang sa yo pratikman nan peyi a. Ok? Èske n konnen ke ti pale sa wè Léon Charles fè la a, li bay anpil moun, li mete anpil moun an konfyans? Li asire, wi, byen si. Èske w wè ti pale sa a? Alò, men sa ki genyen, madam, mesye, an matyè de kominikasyon, wi. E se youn nan pwoblèm Normil Rameau te genyen. Wè ti pale sa a, direktè jeneral lapolis la fè maten an, nan emisyon Maten Deba, ou pa ta imajine kijan li mete kèk moun la pratikman an konfyans. Menm polisye yo tou. Menm polisye yo tou. Menm polisye yo tou. Ok? Ou pa ta imajine donk ki efè sa fè donk an matyè de kominikasyon. Antouka. Lè tèt la ap pote kole, lè tèt la sou sa, li nòmal, lè tèt la pa pè, li nòmal pou tout rès manm yo an konfyans. An konfyans. N ap di yon gran mèsi a ou menm ki te rete gade videyo a jis nan fen li. Pa bliye abòne ak chanèl la si w poko fè sa, kòmante pou di sa w panse epi pataje paj la si sa li menm li enterese w.